Hi guys, sa k ap fèt? Se zanmi nou Richard ki avèk nou nan kay la. Zanmi m yo, jodi a, m vin pale yon ti koze tou kout ansanm avèk nou. Ti koze m vin pale ansanm avèk nou, e sou ti koze sa, m ap big up kèk moun, m ap big up Madan Mitchell, m ap big up Mitchell, m ap big up sè madanm mwen, m ap big up Smith Jean François, m ap big up kiyès ankò, kiyès ankò? Bon, kòm m wè gen kèk moun ki konn kòmante anba videyo m yo, m pa vrèman konnen men. An atandan, m ap big up moun sa yo sèlman, paske se moun sa yo, lè m pataje yon videyo ansanm avèk yo, vrèman m wè prezans yo. E m gen Madan Mitchell, se yon zanmi e se yon fan tou. Lè m pibliye yon videyo, menm lè m poko pataje l avèk li, li gade l. Depi l wè notifikasyon an. Men gen moun tou, menm lè m pataje videyo avèk li, li sèlman li louvri l. Li pa menm louvri l pou l ale sou YouTube menm. Kòm mesaj la monte, li sèlman louvri mesaj la, annik li wè se yon link, e petèt ki ka mennen l nan YouTube, li pa menm al gade l menm. Petèt m pa konnen, se pa mechanste ou di mwens èske se pou m pa pwogrese nan sa ke m ap fè a. Men zanmi m yo, ban m di nou yon bagay. Nou se Ayisyen, pa vre? E m pa ka pataje, lè m fè yon videyo, se pa yon lwa m ap, e pa yon, kòman m te ka di, se pa yon lòd m ap pase nou. Èske nou konprann? Se pa yon lòd m ap pase nou. Men, m panse ke si nou se Ayisyen, m panse nou sipoze ede yon lòt Ayisyen parèy nou. Nòmalman, m pa ka pataje videyo a bay yon Fransè, m pa ka pataje l bay yon Ameriken, m pa ka pataje l bay yon Panyòl, si yo pa pale kreyòl. M sèlman gen aksè pou m pataje l avèk konpatriyòt ayisyen m yo. Men si m pataje yon videyo ansanm avèk nou, dayè se pa joure m ap joure nan videyo a, e se plezi m pote pou nou, dayè nou pa ka di se ra fwa pou m pibliye yon videyo pou nou gade l, pou l pa pote yon souri lakay nou. Se jis se sa ke m ap chèche, e fè nou konnen m plis, pataje eksperyans mwen ansanm avèk nou, epi fè nou souri, se sa. Jodi a la, se mwen ki nan pozisyon pou nou ede m. Pa kont, demen si Dye vle gen dwa se nou k nan pozisyon an. Atestan ke nou te ban m bakòp la, kounye a la mwen menm m ka remèt nou li bak. Nan ki sans? Jodi a la m gon chanèl YouTube, kote ke m ap mete videyo mwen menm avèk fanmi m. Demen ou gen dwa gon biznis ou bezwen pwomot. Èske w konprann? Ou gon biznis ou bezwen pwomot, si ou ban m yon èd jodi a la, m rive, m pete plafon, m gen anpil moun ki konnen m sou rezo a, e videyo m ka fè views, ou gen dwa gon biznis, jodi a la ou tcheke m, ou di m, a, m gon biznis la wi, e ban m yon kout men, ban m yon pòs, ban m yon ti bakòp nan biznis lan. Èske w konprann? M ap fè l pou ou. M ap pwomot li pou ou san m pa bezwen lajan. Paske ou te ede m pandan m t ap grandi an. Demen la, ou gen dwa wè li nesesè pou kreye yon chanèl YouTube tou, pou kreye yon chanèl Facebook. Ou tcheke m, paske mwen menm, m gentan anlè, e ou te kontribye nan mwen, ou tcheke m, pou m ba w yon pwomosyon, m ap ba ou l. Èske w konprann? Yon sèl grenn moun, yon sèl grenn moun, Si genyen volonte, nou ka genyen, nou ka fè m genyen 100 000 moun. Paske, imedyatman ke m pataje l avèk ou, w ap gon moun ki zanmi w tou. Moun ou pataje l avè li a, l ap gen yon moun ki zanmi l tou. Ensi de swit. Èske n konprann? M konstate gen moun m ka konsidere m ka di se fanmi m, m pataje videyo m ansanm avèk yo, yo pa gade l. Jis pou mechanste. Èske n konprann? Fanmi m wi, moun ki nan sen m, m pataje videyo m avèk yo, yo pa gade l. M ka konprann ou gen dwa okipe nan moman m pataje videyo avè w la. Men ou te mèt 2 minit, 3 minit ou gade ladan l. Si videyo a dire 10 minit, ou gade 3, 4 minit ladan l, oudimwens, si m pataje l avè w jodi a, ou pa gen tan jodi a, demen lè w gon ti tan ou gade l, m p ap gen pwoblèm avèk sa. Men lè m voye l ba ou, ou inyore l. Ou wè link lan, ou inyore l. Se kòmsi m ka di w, ou dekouraje m. Se vre ke sa m ap fè a, m p ap fè l pou ou. Men, m bezwen ankourajman w pou m kapab kontinye fè l. Alò, mes amours, m panse ke se mank de inyon ke nou genyen petèt ki ka fè nou san respè nan zye tout nasyon. E si nou te gen yon espri de kolektivite, m panse ke nou te ka ale lwen. Nou chak te ka gen yon chanèl YouTube, nou chak te ka gen yon chanèl Facebook. Yonn ap ede lòt, sa k pi wo l ap bay lòt. Paske, m panse, m sonje lè chanèl mwen an te pi aktif, lè m te konn fè sinematografi, m pa konnen moun k ap swiv mwen lontan, ou konn wè ke malgre m pa genyen gwo viziblite, m konn ap bay moun pwomosyon. M konn ap ede moun. Voye moun al abòne ansanm avèk chanèl lòt moun. E, hey, paske m pa wè sa anyen. M pa wè l anyen si w ede m jodi a la, demen m ap ede w. Paske a chak fwa ke ou ede yon moun nan yon karyè, kwè m si w vle, sa w fè pou li a li p ap pèdi. Li te gen dwa 2, 3, 4 an apre ou gen ide kreye yon chanèl YouTube, sa ka rive se mwen menm ou ekri, se mwen menm ou rele. Paske si m te gentan konn wè w, dayè m ap abitye avèk non w, depi nan kòmantè w yo, depi kòmantè sa toujou la, kòmantè sa toujou la, kòmantè sa toujou la. Non sa p ap janm efase nan tèt mwen, lè w ekri m, m ap ka raple m, m ap di, sa s on fan lontan. Si l mande m yon sèvis, m sipoze rann li. Alò mes amours, m p ap rete twòp, m pa t vini pou m te fè videyo a twò long. E m swete ke nou konprann mwen, jan ke m di nou an, se pa yon lòd ke m ap pase nou. Men jis ede m, jis ede m pouse chanèl la. Ede m pouse chanèl la tanpri. Paske l ap fè m byen. E si nou ede m, m pa di a 100 pou 100 se sa ke l ye. Si nou ede m jodi a, petèt demen si Dye vle m gen dwa ede nou tou. E oubyen m gen dwa ede yon fanmi nou, m gen dwa ede yon zanmi nou. Èske nou konprann? So, m espere ke nou konprann mwen, m espere ke nou konprann tou se pa yon lòd ke m ap pase nou. Jis, moun ki gen volonte, lè m pataje yon videyo ansanm avèk nou, tanpri, pataje l ansanm avèk yon lòt moun pou mwen tou. Sa fè m du bien. Epi, toujou kite yon kòmantè pou mwen. Lè w kite yon kòmantè pou mwen, li ankouraje m anpil, anpil, anpil. Se avèk zanmi w, Richard, mwen te kontan pataje ti moman sa ansanm avèk nou. Bèl ti pitit kòman ou ye? Yon gwo koze m vle rakonte w. Sa fè lontan ke m ap chèche w. E jodi a m vle afwonte w. Sou anndan kè m kisa m santi. Cheri m renmen w se pa manti. M pa vle w tande sa moun ap di. M vle mennen w lwen sa m garanti w. M anvi pran w mennen w, m anvi pran w mennen w, m anvi pran w mennen w baby.